Bonjou, bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sila. Jodi a ke nou vrèman pote yon bèl videyo pou ou la. E 99 moun pa t 99 moun pa t konnen l. Men avan tou, n ap jisteman pran yon ti poz pou kapab fè sa kounye a ke pou kapab abòne avèk chanèl la epi ba li yon like. N ap pran yon ti poz, n ap retounen ankò. Bon, ok. M plis kwè ke nou fè sa ke m t ap di a. E nou jisteman abòne avèk chanèl la. Bon, m te kapab byen di w aplikasyon sila e pou n di kòman ke pou kapab fè ekran laptop moute sou telefòn ou. Fè ekran laptop moute sou telefòn ou. Fè telefòn ou tankou se laptop. M ap jisteman montre nou kijan sa. Men aplikasyon sila, m ap mete l nan deskripsyon videyo a pou nou. Non de sa m di nou, m ap kite l nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou kapab al pran l. Wè la, m antre andedan aplikasyon an. Aplikasyon an ap ouvri. Wè la, telefòn nan gentan fè tankou se laptop, nou wè. Telefòn nan gentan fè tankou se laptop. Ke a tout bagay. Wè la, si w vle fèmen, ou vle fèmen andedan la, w ap jisteman peze la. Ban m ouvri e ba yo. Autoriser l'écran. M otorize. Si toutfwa kòmsi ke ou vle fèmen, w ap an nou tande, si toutfwa kòmsi ke ou vle fèmen telefòn nan, w ap jisteman peze kote ki bò akote a dokiman an. Nou wè ba, bò pa anba. Bò pa anba. N ap jisteman peze. Si nou tout si nou bezwen aplikasyon an ki sou telefòn nan menm, m ap antre nan yon fichye pou wè, bèy l ap fè tankou se laptop. M antre andedan, nou wè. Li fè tankou se laptop. Nou wè. Bèl bagay. Bèl bagay, nou wè. Li fè tankou se laptop. E li. Li fè tankou se laptop. E li, jan w wè sa, wè tout sa se tout foto bèy videyo ke mwen gen. W ap pase yo la. W ap pase yo la. Bon, mwen menm tou ke m ap di nou abòne avèk chanèl la epi pa bliye ba li yon like. Bon, mèsi dèske ou te kapab pran tan w e si ou te kapab gade videyo sila. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.